retire peyi sa a nan sa l ye a. M pa ekate dyalòg la non, paske nou pa konnen, yo ka vin pran konsyans yon lè, yo ka chanje. Dakò. Alò, gon bagay pou nou di sou sa. Ou wè mesye gang sa yo, yo pa elaji kad yo a plis. Se paske yo santi nan dimansyon yo ye a, yo gen fòs ke Leta a. Men, toutotan yo ta wè Leta ap fè plis estrateji pou vin pi fò ke yo, yo menm tou yo t ap fè efò pou vin pi fò ke Leta a. Byen antandi, Leta a gen anpil bagay li ka fè, paske m ap mande, kòman zam fè rive jwenn mesye sa yo? Kòman katouch fè rive jwenn yo? Kòman yo fè rive nan dimansyon sa a? Paske se yon fè nòmal, ni Leta a, ni gang nan, se papa ak pitit. Bon, se yon bagay ki klè. Se papa ak pitit. Donk, nou pa ekate reyalite ke, donk, si Leta, paske mwen menm mwen di ke, imajine w ke Ayiti gen lapolis, li gen BSAP. Paske mwen menm, m konn chita m ap panse, e m konn ap panse si m te prezidan peyi Dayiti, kisa m t ap fè? Epi, mwen menm pèsonèlman, m reyalize ke m di si m te prezidan peyi Dayiti, m t ap fè yon lame de 1 milyon, 1 milyon òm. 1 milyon òm. Bon, li klè, ann gade byen, n ap wè ke nou gen BSAP, mesye yo p ap menm touche. Yo dakò bay tèt yo, yo sèvi peyi yo. Menm si gen kèk deriv, men deriv ki gen yo tou se absans Leta a. Men si nou gon Leta ki vle fè peyi, m panse ke gen anpil moun serye ki pa t ap bezwen kòb nan men Leta pou yo te sèvi peyi a. Pa egzanp, mwen menm, m pa bezwen pou Leta ta di l ap peye m non. Si Leta vle chwazi m kòm yon chèf lapolis, m ap bay tèt mwen. Ok. Men gen moun k ap di w al twò lwen wi, yon lame de 1 milyon òm. W al twò lwen, paske gen gran peyi yo pa gen tout moun sa yo. Gen yon lame. Li posib. Paske rezon ki fè m di l, se tip de pèp ke nou ye a. Se istwa ke nou genyen. Paske istwa nou twò gran epi pou nou konsa. Èske w konprann? Sa vle di, li posib pou nou te genyen l. Li posib pou nou fè chak jèn ki fè twazyèm segondè, ki fè filo, pou ke jèn sa a itil peyi l. Donk, w ap imajine w gen yon jèn ki rive nan twazyèm segondè, ki gen konesans. Donk, si toutfwa Leta a te vle jèn sa a, ou te ka ofri l, ofri l sa. Èske w pa ta vle ede peyi w? Donk, men pandan jèn sa dakò ke l ap bay tèt li nan lame peyi a, donk, Leta a tou, pandan jèn sa ap sèvi peyi a an kalite de yon ajan nan lame Dayiti, donk, e Leta tou t ap ofri jèn sa tou de posibilite. Si ou dakò pou sèvi peyi a antanke yon ajan nan lame peyi a, ebyen Leta n ap ba w inivèsite gratis. Lè w ap marye, anyen p ap sou kont ou. Menm si Leta pa te ka reponn a tout bezwen yo a 100 pou 100, men Leta, piske moun sa dakò pou l sèvi Leta, Leta menm tou, li t ap sèvi l. W ap imajine w ke ou gen pitit ou, Leta ta ofri l opòtinite sa a. Sèlman Leta dwe l antrènman. Leta garanti timoun sa a ke lekòl li pa sou kont li. W ap imajine w antanke paran ke Leta ta ofri w opòtinite konsa. Pitit ou a, li nan lekòl kote ke, paske n ap pral pale de sa, pou nou gen yon nouvèl Ayiti, fòk nou gen yon nouvèl edikasyon. Paske nou pa manyen bagay yo pren pa pren. Men nou.